Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvni chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou montre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. Si se premye fwa ke w tonbe sou chanèl la, pa bliye abòne, kòmante epi kite yon like. Nou pral antre nan sijè prensipal la. M prale m al ouvè aplikasyon an la, m klike sou li. Lè nou rive la, se konsa aplikasyon an prezante. Sa se sifas aplikasyon an, m ap klike la nan rekonpans de prezans, m klike sou li. Ou ka wè la, yo ban mwen 20 pwen, epi gon piblisite k ap pase. M ap tann piblisite a fin pase. Si w fèk tonbe chanèl la, pa bliye abòne. Isi a nou fè videyo pou montre w kòman pou fè kòb avèk aplikasyon sou telefòn ou. Piblisite a fin pase, l ap gen yon ti flèch l ap ban m la talè, men ni pou m fèmen, m klike sou li anlè a. Apre sa, ou ka wè la, yo ban m 2 pwen ankò. Lè m tounen ankò demen si Dye vle, nan menm kote a, y ap ban mwen yon nonb de pwen. Sa se tach ki genyen yo. Ou ka envite moun, chak moun ou envite, y ap ba ou 200 pwen. M ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou ou. Si w pase pa link mwen an, l ap bon pou ou paske y ap ba w 200 pwen. Fèmen. La ankò la, premye tach la, m klike sou li. Pa egzanp, la yo di si m al telechaje aplikasyon sa. Fò m rive nan level 4, level 71 nan aplikasyon an pou yo ban mwen pwen y ap ban mwen. Tach sa vrèman long anpil. Fò gen anpil pasyans pou itilize li. M ap mete sou, m klike sou plis tach. Sa e tout jwèt li ka di w pou al telechaje, l ap ba ou pwen. So, m klike sou pèyman. Lè w rive sou pèyman la, ou wè se 5000 pwen w ap bezwen pou w ka touche 5 dola sou li. W ap bezwen 5000 kredi pou w ka touche 5 dola, 10 dola, 20 dola, bout ka 50 dola. Mwen ka wè la m pa gen anpil pwen sou li, m fèk telechaje aplikasyon an, m vin prezante nou. M ta renmen yon 10 moun pase pa link mwen an pou m ka gen yon nonb de pwen, pou m ka kòmanse al touche sou li. Mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.